Misye fèt 96. Ou pa raple laj ou? Non, m pa ka ba w manti. M pa ka ba w manti. E sa frè ki te di a, li di depi w. Men èske ou te abite? E konsa pou m di, kounye a w pa abite la ankò, e w p ap janm abite la ankò. Ou te abite Taba, oubyen w se moun Taba menm, oubyen w se moun yon lòt kote? Ki kote? M abite Taba menm. Lopital, wi, w abite Taba. Men e la w fèt tou? Non. E pa la w te fèt, ki kote w te fèt? Mwen menm, lopital, m fèt lopital jeneral. Nan bout mwen koupe lopital jeneral, vin grandi Taba. Ok. Ban m di w bagay. Kounye a la, ou te vle fè santi mesye yo. Lè yo te pale avè w avan, ou te vle fè santi ke se lakay ou te sòti. Oubyen ou te tou dirèk di yo se nan baz chen mechan ou te sòti. Non, m te ba yo manti. Ou te ba yo manti? M te ba yo manti. Paske kè m ap sote, ou konprann? Kè m ap sote bagay sa yo. Men, moun ou yo, pa egzanp, si nou ta rele yo la, y ap konnen, y ap ka bay tout enfòmasyon de ou? Tankou manman w, papa w, frè, sè. Wi, fè youn nan nèg yo rele manman m. Y ap pale a manman m. Manman w, ki kot manman w rete? Manman mwen, mwen rete Klèsin. Kajo, menm Taba. Klèsin. Ah, kot nimewo manman w nan? Nèg yo, gen youn nan nèg yo ki gen nimewo manman mwen, youn nan nèg. E yo te gentan pale a manman w deja? Non, yo poko. Yo poko. Sa ki, nou te eseye rele manman misye? Yo te rele youn nan. Yo pa t jwenn li. Yo pa t jwenn li. Yo nik, yo gade. Nimewo misye te ba nou se nimewo yon nèg ki nan menm baz. Nan menm baz la, baz sa, nèg sa, nan ki baz li ye? Nèg ki te pale a mesye telefòn nan. Nan ki baz li ye? Nan baz chen an. Nan baz chen an, wi. Lè chen sa yo pran m, ane pase. Nèg yo plake m nan yon mi konsa. Papa, ban m di w, papa, papa, ban m di w. Jou lendi, ou tande yo te di w, sourit pa travèse lari. Papa, papa, ban m di w. Nèg yo pran m plake m nan yon mi konsa. Papa, ban m di w, Paul, papa, ban m di w, papa. Wè aktyèlman la, wè aktyèlman sa, kounya la, nou bezwen m, nou pran m pou m mete nan yon kamyon, m ap travay mwen menm. M ap tou rete la nèt, m ap travay. Èske w konn fouche tè? E rèv ou sa? Wi, m ap travay. Men ban m yon pikwa pou wè men menm bwa. Ou te fon tatou. Gad Divalye, Prezidan Bertrand. Se konsa nou pran premye sa jodi a la ki se 2 janvye 2026. Nèg chen mechan. Li pa gen mak nan do l. Li pa gen mak. Non. On fake bagay. An pou ou menm li se on fake bagay. Sa w panse? Ebyen la pou le moman ou rive nan dènye bout. Konprann? Depi ou tande ou rive nan plato santral, ou pi prè plato santral sa. Depi ou tande ou vini byen, w ap tounen byen. Depi ou vini mal, w ap tounen. Papa, ban m di w. Ou mèt ban m yon kote m rete. M ap pran l menm. Nou menm, yo di m jan nou menm. Wi, bouda degoutan. Ou te di l non. Yo di m jan nou menm. Tande, tande. Yo di m lè nou gen zam nan nan men nou, tande, se mwen k ap pale. Yo di m lè nou gen zam nan nan men nou, ti wa pa kouzen nou, e prezidan pa bòpè nou. Men depi w tande nou pa gen nan men nou, yo kenbe nou, men nou pi saj pase popason polis. Non papa, m pa nan tout bagay sa. Men se bòs, ki bòs? M al pote bay nèg ki an tèt li. Fon ti vire, fon ti vire. Brigad Divalye, depi Kolonbyen. Hello, kèm ti videyo a. E se.